Bonjou, bonswa tout moun, kèlkeswa kote w ap gade videyo sa. Jodi a nou pote yon videyo pou ou ki trè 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 enpòtan. Kisa l ye? Se kòman ou kapab telechaje videyo sou YouTube fasil, fasil, fasil e byen rapid tou san aplikasyon. Pa bliye chanèl sa nou pote anpil bèl bagay sou li pou ou e ou menm ki fèk antre sou chanèl sa, n ap mande w abòne ansanm avèk chanèl la pou kapab pa pèdi youn nan notifikasyon ke n ap genyen aprè yo. Jis e san pli tade, n ap antre egzakteman nan videyo yo pou nou kapab moutre w kòman ou kapab telechaje videyo sou YouTube byen vit, rapid. Ann antre egzakteman nan videyo a. Premyèman, ou prale sou YouTube. Eskize m, gen anpil moun k ap molesta mwen. Ou prale sou YouTube. Kounye a la, lè w rive sou YouTube, kisa w fè? W ap chache videyo ke ou renmen an. Chache videyo ke ou renmen telechaje a, ou renmen genyen an. E egzanp, ann chwazi videyo sa. Ann chwazi videyo sa. Kounye a w ap gade kòman videyo a li menm li kòmanse la, bon m fouti avanse l pou w ka konprann pi byen. Ok, men videyo a. Kounye a kisa w ap fè? W ap vini la kote li make pataje a. W ap klike sou pataje. Epi w ap di copier le lien. Epi la, w ap gade videyo a li menm l ap kopye la. Kounye a lè videyo a fin kopye, kisa ou tounen nèt. Pandan videyo a fin kopye, kounye a w ale sou Chrome. Lè w rive sou Chrome, ou klike sou ba de rechèch la. W al sou ba de rechèch la, ou klike YouTube video download. La, ou klike sou li. Prete atansyon byen pou wè sa k ap fèt la. Kounye a la, w ale nan premye lyen an. Kòm telefòn mwen an espanyòl, li di descarga de YouTube, descarga video y audio, etc. Men si telefòn ou an franse, l ap di w télécharger de YouTube ou télécharger vidéo ou audio. W ap klike sou premye lyen sa a. Lè w rive sou premye lyen sa a, l ap di w buscar o pegar enlace aquí. Kounye a w ap fon ti klike sou li, w ap fon ti kite men w la, l ap make coller, w ap klike sou coller. Epi la, li ba ou 3 opsyon la, li di w vidéo, MP3, epi audio. Kounye a ou menm, si se videyo a ou bezwen, ou tou kite l sou vidéo la. Si se mizik la ou bezwen, ou kite l sou M, ou voye l sou MP3, si se audio a ou bezwen, ou voye l sou audio. Kounye a kòm se nou menm se videyo a ki n ap telechaje, nou kite l sou vidéo epi nou la nou di descargar. L ap di w télécharger si telefòn ou an an franse. Prete atansyon byen pou konprann sa k ap fèt la e pou kapab fè sa byen rapid, byen fasil osi. Kounye a la kòm e lè nou rive la, la n ap vini n ap di descargar. L ap di w télécharger, descarga MP4 paske se videyo a ke nou bezwen. Ok, men ki kote videyo a li menm l ap descarga la. Konnen l ap pran ti tan ke pou l descarga. E n ap tann li, ou kapab wè detay yo a konbyen kòb l ap avanse la. Ou wè kòman l ap avanse pati nwa, ou wè l ap pran ti tan. E m panse ke ann pran ti poz pou nou tann videyo a descarga, epi aprè n ap tounen aprè poz. Ok, nou tounen aprè poz la. Videyo a la li menm li telechaje. Kounye a kisa w ap fè la pou w kapab retwouve videyo a? W ap klike sou videyo a pou w wè si telechaje vre. E la egzakteman w ap gade videyo a la sou galri w. Li gentan sou galri w lontan, lontan, lontan sa. Pa bliye ke nou gen pi bèl videyo ke n ap pote pou ou. E pi devan nou pral moutre w anpil lòt bagay sou rezo sosyo a ke ou ta renmen genyen. Pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la, ou menm ki vizite chanèl sa pou la premyè fwa, pa bliye pataje videyo a. Se sèl fason ke ou kapab ede nou avanse ansanm avèk chanèl la pou nou kapab moutre w plis bèl bagay toujou sou videyo. Paske nou pote yon pakèt bèl bagay pou ou, nou pral moutre w. E abòne ansanm avèk chanèl la e pataje videyo yo pou nou kapab moutre w lòt anpil, anpil bagay ou ta renmen konnen, ou menm ki gen yon chanèl YouTube, ou ta renmen konnen kòman pou monetize chanèl YouTube ou an, pou fè yon pakèt bagay, e n ap kapab moutre w li. Mèsi, nou te kontan wè w sou chanèl sa jodi a. Si w parèt pou la premyè fwa, pa bliye pataje videyo a e abòne ansanm avèk chanèl la, se konsa ke n ap moutre w anpil lòt bagay. Mèsi, n ap rekontre.